Cheri, jodi a m pa pran sa nan men w non. Ou te pwomèt mwen nou ta pral nan pisin nan jodi a. Cheri, ban m di w, m prale, ok? M pwomèt ou m prale, m prale. So, se ke m gen email pou m sipoze reponn la, apre m fin reponn tout email yo, epi m prale, ok? Paske si m pa voye yo ale, yo p ap konnen gon moun k ap vini pou reprezante konpayi a, ou konprann? So fòk mwen fè sa, ok cheri? M pa pran nan men w. M pral mete ti short de bain mwen sou mwen, n ap prale kounya la. Stop. Stop. Sa w gen la, sa w gen la, sa w gen la? Kisa w kisa w fè anndan pisin nan ansanm avè m la? Ok, cheri. Ah, come on. Stop, baby, baby, stop, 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 stop. What? Ou pa sonje sa doktè a te di, se pou nou tann 3, aprè 3 mwa pou nou fè sèks. Nou pa ka fè vin fè bagay sa anndan pisin sa la gwo lajounen sa. Bay doktè sa la toujou, cheri, m p ap ba w manti la. Ou pa bezwen fache, se pou sante m. Se pou sante m, Jaden. Ou toujou ap anmède m epi lè fini, ou konnen anyen m pa ka fè. Cheri, ou fin prepare w pou al travay? Wi. Kote twòl ou? Ah, m oblije met kò chak jou. Men ou pa bezwen okipe w fre konsa. Mwen t ap di l la, m mande si mayo pa fre konsa. Bon, bon, bon. Ban m met kò m la. Fòk m ale, lè a deja rive. Sak pase? Li pa mal dele toujou. Konsènan de tonton m nan, ou konnen misye gen pou l vini la. Men gon bagay ki rive. Tout tan misye vini, se nan otèl l ap desann. Epi, m pa wè pou ki rezon sa, si nou la, li te ka just desann nan kay la. Lè l vini, l pa fè anpil jou, se yon jou, de jou, e nou gen chanm a vid la, li te ka just vini epi li pa oblije al nan otèl, sa w panse? Bon cheri, m pa wè anyen nan sa non. Gen yon chanm a vid la, se tonton w, lè fini, si nou te nan nesesite, li t ap ede nou. M pa gen pwoblèm. Kay pou li. Wè. Pou moun ki renmen w, paske ou konprann moun vit. Mèsi. Ok. Ou gentan di sa? Ben ok, pase bon jounen nan travay la. Take care of yourself, ok? Ok. Be good. I'll be good. Anpil bo. Bye, boo. Bye. Have a good one, ok? Ben ok. Hey, Mr. James, how are you? Yeah, I'm doing great. Thanks for asking. Uh-huh. Nope. I did call you yesterday. I called you yesterday, and what happened is the phone went to voicemail. I have to send you an email. Yeah. Mm-hmm. Okay, this is what you have to do. You have to check your email and make sure you follow the instruction the way it is, okay? You have to use the same code that I send you in your email. If you don't put that code, it's not gonna go through, okay? No problem. Anytime, just give me a call. If anything goes wrong, just call me and text me, anything. Just let me know. I need to know. Yeah, for sure. Yeah. No problem. My pleasure. Yeah, have a good one. Bye-bye. Oh. Hello? Yes. Oh, Mackinson. Ou ka fè l antre. Yeah, thank you. Yo, Jay! Sa k ap fèt la, Piti? Mackinson! Sa k ap fèt la, bwòdè? Sa k ap fèt? Ah bon, ou konnen, Piti. Yo, e ti dam sa k ap asiste moun devan, man. Bèl ti pitit sa, man. Sa w panse, yo? Ta lage l nan men m, wi, man. Li lè pou m met disiplin nou la pou men. Nou pa ka nan fi a goch a dwat, men. Nou ka chèche sa nou fè yo. Trè enpòtan la, pa. Yo, ban m di w yon bagay, man. Wè, pandan n ap viv kounya la, fi pa serye menm ditou ankò non, apa. E pa tout kote ou pase men, ou gen fanm a goch a dwat men, li pa bon non frè. Ou pap janm gen non, se konsa w ye. Ah, kounya w ap pale, w ap pran pòz serye paske ou fèk marye avè ti fanm ou an la, e w ap pran pòz serye w menn. Monchè, ou wè si konsèy ou ban mwen la m ta tande, ou t ap ri m anpil brother. Konnen w pa konnen piti. Lè w gen de lanmò papa menn. Imajine w gen yonn a goch, yonn a dwat, w ap byen pase menn. Yo mete w, yo fòte w yon bègè piti, w ap byen pase. Antouka, w ap konprann, ou gen pou w konprann. Li ka pran ti tan, men ou gen pou w konprann kanmenm. An palan de sa, ou vin la menm, m te trè byen bezwen w. M gen yon tonton m k ap sot èpòt, ou manke pa jwenn mwen. Ah monchè, bon, m rele w, m di m gen randevou avè w, m manke pa jwenn ou monchè. Yeah, paske m gen yon tonton m pral pran èpòt, ou konprann sa m vle di w la? So, m pral pran misye la, e ben lè misye gen pou l retounen, m p ap la. So m ap bezwen pou al chèche misye lakay la pou mwen pou al lage l èpòt. Kèt, men kilè misye gen pou l ale la menm? Misye gen pou l retounen, m kwè mèkredi, mèkredi apremidi. Mèkredi apremidi, hein? Yo! Mèkredi p ap bon menn. M gen randevou avè yon ti fanm jomeykèn nan menn. Konbyen tan l ap pran pou just ale pou lage yon moun èpòt la pou mwen menm? Yo, konnen w pa konnen, wè, menm si piti, manman m ta mouri, m t ap di mete l nan mòg m ap vini, randevou sa m pa ka rate l menn. M pa ka rate l non. Yo, wè, m ap fè l pou ou menn. Se paske w se patnè m wi menn, m respekte sa menn. Yo, si se yon lòt nèg m pa t ap fè l non apa. Men ou gentan konnen menn, fè l yon fwa non menn. Kòman fè l yon fwa? Fè l yon fwa menn, paske se sou i machin mwen ye la a menn. A monchè menn, w ap kite raketè menn. Antouka menn. A w ap ban mwen menn. Enben ou pa bezwen? A monchè. Enben ok, ou pa bezwen? Kòm ou tou lage l deyò, mèt ban mwen menn. Non men. Ban mwen. Non monchè. Bon ou pa pran. Sa k m ap fè avè w? Blag w ap fè. Sa k m ap fè avè w? Pa gen danje. Oh. Tonton, sa k ap fèt? Sa k gen la, sa k gen la? M kontan wè w, wi. Gad piti a, ou fre wi menn. Sa w fè? Sa w regle? E pa la, e pa la. E ou menm, kòman bagay yo ye? Pa menm bagay yo. Nou te desann biznis, ou konnen jan bagay yo ye. N ap brase. Nou pwofite fè ti deplasman an la, ou konnen biznis. M konprann. Ou fèk marye la, kòman tout bagay ye? Kòman sa ye pou ou, bagay sa yo, madanm ou, esperyans lan, kòman ou wè sa? Tonton, m p ap ba w manti menm. M pa ka plenyen menm de madanm mwen. Pa gen plenyen? Pou madanm mwen? Mwa! Bon ti bagay, bon ti bagay. Se yon moun te kapab di w Bondye ban m a de men. Yon bagay w t ap chache anlè, ou jwenn li atè. Egzakteman. Bon bagay. Kòman esperyans lan ye de avan avèk kounya? Èske w pa santi w jennen, bagay sa yo? An reyalite, m santi m nan yon lòt vi, m nan yon lòt planèt. Nan yon jounen m pa konn konbyen fwa madanm mwen ap rele m, ap mande m, cheri w oke? Ou konprann? Èske yon nèg bezwen lajan? M pa konn. Men se yon moun ki care pou ou nan travay ou lè w deyò k ap tcheke sou ou menn. Pa gen ankò non menn. Tonton m p ap ba w manti, se pi gwo kado Bondye te ka ban m. Se sa yon nèg bezwen nan lavi a menn. M kontan pou ou wi menn. Ti neve m avè w fèt menn, ou nan fè tout bagay sa yo. Ou konnen, gen yon jou pou chak bagay yo. M kontan, m kontan, m kontan. M renmen vi w pran menn. M renmen, m respekte sa. M swete Bondye beni w avèk tout madanm ou. Ban nou pitit, ou konn sa m di w la. E lòt ti jèn yo tou, zanmi w yo, yo fè menm jan avè w. N ap priye sou sa, n ap priye sou sa. Yo pa gen anyen ladan, m kontan sa. Men sa w fè lè m te jèn, m pa t konn fè yo, konn sa m di w la, m ba w kredi a. M ba w kredi a, 10 sou 10. Monchè Tonton, mèsi anpil, mèsi, m apresye sa. M apresye sa. Mèsi anpil. Men ou konnen tout bagay yo tou, m ap di Bondye mèsi pou ou, paske si tout fwa ke apre manman m te fin kite vi a, si tout fwa ke ou pa t ede m jan pou ta sipoze ede m nan, ou pa t konn pran swen m, ou pa t kanpe pou mwen, jodi a m pa t ap la, ou konn sa m bezwen la. Men Bib la di l youn ede lòt. Manman w pa la, e tonton m ye, tankou papa m te ye pou ou. Mwen tankou yon bon zanmi m ye, ou konn sa m di w la. Sa w bezwen m ba ou l, nou pale menm jan avèk de bon zanmi, ou konn sa m di w la. So, we good, ok? Monchè tonton, nou rive. Mwen menm byen kontan, wi, men. Nou rive. Wout la te long, but nou pral byen manje la, wi. Pral pran yon ti bagay. Nou prèske rive. Nou rive, nou rive, nou rive. Bèl vwayaj, bèl vwayaj. Mèsi anpil, leve m. Pa gen pwoblèm menm. Bon, mwen te mete w alèz. M pral rele madanm nan epi. E pa pwoblèm non. Mete w alèz. Yon long vwayaj. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Poze la. Cheri. Ton André, kòman w ye la? Pitit fi m. Kòman sa te ye? Byen, byen, fatig. Kòman w ye? Gade li bèl. Gade gwosè tonton. Pitit fi m. Vin chita, vin chita pale. Kòman w ye? Mwen byen. Tonton nan kay la. Wi, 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 wi. Neve m cheri. Kòman nou ye? Kòman w ye cheri, pitit fi m? Kòman tout bagay ye? Tout bagay ok. Neve m t ap pale m de ou nan wout la. Se vre. 100%, bagay pozitif nèt. Bagay la fè nou byen wi. Ou wè sa? Ou wè sa? Felisitasyon, felisitasyon. Mezanmi, tonton André, kòman Boston an ye menm? Pou kounya l bon, li pi fè chalè pase bò isi a. Men l bon. M t ap pale avè neve m. Lòt ane, bagay sa yo konn moute anwo a. L ap ban m ti plenyen bagay sa yo. Men m di m ap di w sa. Ok. Pa w ap kontan pou w ale. Ou pè fredi. Tonton, ou konnen m pa renmen fredi. Se konfime, ok. An fevriye, m ap tann nou Boston. Li menm konnen pè fredi a. L ap ban m ti plenyen, l pa ka moute, gen fredi, bagay sa yo. Men tonton, ou konnen m pa renmen fredi. Non, ou pa bezwen renmen l, ou pa bezwen renmen l. Ou konn sa m di w la? Men fò w ale kanmenm. Fò w al wè kot tonton w rete. Fò w tounen, pitit fi m anvi ale. Ya, m anvi ale. Ou pa ka di m non. Ou pa tande. Paske e pa pou dat, e pa pou dat m ap di w m gen kèk djakèt anndan, m bezwen mete yo, paske pou Florida, Florida twò cho, m pa ka mete yo. Ou pa kapab, se anwa w pral mete yo. Ou pa vle, ou pa vle. Mwen renmen sa, m ap kontan ale. Ya, fò w ale. Epi fò m mennen piti, fò m mennen, fò m mennen. N ap panse de sa, but. Pa gen panse. Ou konnen m pa renmen fredi a. Li konfime deja. Fevriye bonè bonè, ok pitit fi m. Enben, mesye o, sa n ap fè la kounye a? Tonton Andre, cheri, sa n ap fè? Nou pral manje oubyen nou pral benyen anvan? N ap fè la. You know what? Yo toujou di konsa, sa k nan vant ou, se li k pa w. Ou fin pale, leve. Ou konprann sa m vle di la? Wi, wi. So, nou pral manje. Manje l ye. Gade gwo manje. Nou pa pale konsa monchè, Etazini wap viv ou pa Ayiti la. Yeah, misye pa banm kòb la ap plede virem. E m di misye li pap viv Ayiti, se yon peyi lalwa l ye. So nenpòt jan l vle al banm kòb la. Ou konn sa m di w la? Non m tanpere m, but map plede rele misye, m voye mesaj pou li. M wè l li mesaj yo nan WhatsApp, li pa ekri m back. Map moute nan weekend nan, si m pa jwenn kòb la, yeah, map moute nan weekend nan. Non misye gen panse kòb la se kòb pal li ye menn. Kòb la e kòb biznis li ye menn. M fache menn. Misye ap banm kòb la kanmenm. Kòb la pa kòb papal. Misye dwe remèt mwen kòb la jan pou l remèt li a. Sa fè map rele l nan kot. Paske m konnen l pa ka kouri fò l bay kòb la. E pa gen pwoblèm non la. E pa m Miami la. Ya map moute nan weekend nan. Ba misye nouvèl la pou mwen pa bliye non. Ya. Respekte wi la. E pa gen pwoblèm non patnè m. Ti vagabon dwe m kòb mwen, li soti pou fè m pale anpil. Konsi li pap peye m lajan m nan, bagay konsa. E, e Sofia, ou te la? O ton Andre m la wi. Kòman w ye? Mwen byen, m la wi, m kouche. Bon, sa w gen ou fache konsa? Non, ti vagabon dwe m lajan m, m plede rele l, m voye tèks pou li, misye pa reponn mwen. E li pa peye kòb la, kòb la e kòb, li pa kòb papa l, ou wè sa m di w la? Tout bagay sa ou te gentan gen la a? Bon, sa moun sa yo gen yo bat dèyè w konsa? Mande m m pa konnen. M pa konnen, so, m ap tann pou m wè lè m rive Boston, si misye pa peye, m ap rele l nan kot. Mesye o. So, kite kantik pran priyè. Etan m pale de sa, w pa tande Jaden, li pa rele w? Non, m pa tande Jaden depi maten non, menm miss call li m pa wè. Ou si sa, ou pa tcheke pou wè si li pa kite voicemail, bon li ka rele l al nan voicemail dirèk pa egzanp. Non. Kòm li abitye rele m, m ap tann paske konnen l ap travay, m pa vle. Li ka okipe, li ka nan meeting, yon bagay konsa, ou konnen. Yeah. L ap rele kanmenm, li abitye rele a wi. Yeah. Yeah, l ap rele kanmenm. m sot fè yo la, ou p ap rekonèt anyen lè w leve. Menm kò fè mal w ap santi. Zakadakada! Alo? Tonton, kòman w ye la? Ah, mwen byen, ou konnen. M ap rilaks mwen la, kòman w ye? Kòman w te rive nan travay la la? Tout bagay byen, gras a Dye. Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm wi, m just deyò a la. M te fè yon ti soti ap fè yon ti mache tou pre a la, men m pa lwen non. Ou te bezwen m? Ok, m konprann. M t ap eseye rele madanm mwen la, m pa janm ka jwenn li. Pa konnen si tout fwa ke ou wè li andedan ou ka fè l konnen sa silvouplè. Oh oh madanm ou? Ya m te kite l anndan an wi, li t ap gade show nan Netflix. Sa ka rive dòmi pran l, ou wè sa m di w la, paske li te kouche sou sofa a. M te kite l anndan an, so m pa konnen li ka dòmi tou. M te deyò a, m pral antre, m pa konn si w te vle m di l sa pou ou pou l te ka rele w oubyen si l wè miss call ou la rele w back. M deyò a m ye la. Trè enpòtan, fè sa pou mwen. E m ap fè sa, m ap di ou te rele l, pou l ka rele w, pake ou enkyè de li. Enben ok, mèsi tonton. E pa gen pwoblèm non neve. Enben ok. Pa gen pwoblèm, bye. Mwen fè m mal. Mwen m te gentan dòmi la. La, se konn m genyen. Jay ki rele m konsa wi. Ok, m rele l back. Wi alo cheri kòman w ye la? M anfòm wi boo, kòman w ye? Mwen byen. Ou wè m pa m gen tout miss call sa m pat pran, dòmi m tap dòmi la wi, m leve tout kò m ap fè m mal. Se pa pou dat m rive m ap rele w m pa janm ka jwenn ou non. E vre? Yeah, se pa de rele m pa rele w. Ti show m tap gade nan telefòn nan la, dòmi yon ti dòmi gentan pa ta avè m la wi. Bon kounya actually se kouche m pral kouche la ankò paske se tèlman do m ap fè m mal, tout kò m ap fè m mal, kou m, yeah tout kote ap fè m mal m pa konnen. Genlè paske ou dòmi sou kanape a. Yeah genlè e sa k fè sa. Enben ok cheri na wè, na wè lè w tounen. Enben m ap vini chouchou. Enben ok. Alright, pa bliye fè manje a pou ton André non. Yeah e sa m pral prepare la kounya la, m pral fè ti breakfast la pou li. Enben ok, mèsi anpil. I love you. I love you too babe. Yo yo, Jaden sa kap fèt menn? Ah nèg lan cho la a va. Yo nan ki zòn ou ye la menn? M tap mande w pou vin tcheke m kot granmoun lan la a va. Yo m vle pou vin tcheke m kounya kounya la menn. M konnen ou pat lakay ou menn, so fon jan pou vin tcheke m menn. Paske nèg cho la a va. Ok map tann ou. Kè pou dat map fè vagabon menn m resi pran nan cho wi. Oh, Sè Charly, kòman w ye la? Kòman w ye, sè Sofia? Ah, gad yon sipriz li ban mwen. Sa se yon gran sipriz, wi. Mezanmi. Mèsi. Bon pitit, sa kap fèt la konsa menm? Epa w lage m? Ah monchè, e pa lage m lage w non ma soeur. Mwen te al nan misyon avèk legliz mwen. Ki fè nou pa tande, ki fè nou pa wè. M byen kontan pou m vin la pou m wè ou jodi a, ou konprann mwen? Paske depi lè m nan misyon m ap panse avèk ou, ou toujou nan lespri mwen. M di depi m vini nan misyon, se ou menm pou m vin wè. Ou konn pou ki rezon? Wap fè m santi m espesyal. Paske w se yon moun espesyal. M byen kontan w konnen sa. Ah, mèsi. Aprè sa, kòman kò a ye menm, ou konprann, fanmi an? Mari w tou? Tout moun byen. E sèlman ou konnen kò a pa tèlman te twò bon, fò ti santi kò m ap fè m mal. Men aprè sa, Kisa w genyen? Kò a fè w mal? Ah, m pa konnen, m sèlman wè kò m ap fè m mal. Men ou konnen, nan lavi, Se konsa, men fò fè Bondye konfyans wi, ou konprann? Pou fè Bondye konfyans pou kapab wè la gloire de Dieu. Gen bagay ki rive nan lavi w se Bondye pou fè konfyans, ou konprann mwen? E fòk mwen al wè lòt yo, ou konprann? Fò m bay chak moun yon ti tan. Ou konprann? Paske tout moun konnen ke mwen pa t la, yo pa wè mwen. E fò m ba yo yon ti vizit, ou konprann? Pou m yon ti jan ankouraje yo tou. Enben sè cheri, n a wè yon lòt lè ankò. N a wè yon lòt lè. M byen kontan wè w wi, ma sè. Ah, mwen menm tou. Byen ok. Ah wi. M ap priye Bondye pou ou, ou konprann, pou w ka jwenn sante w bak e pou lafwa w ka grandi nan Bondye. Ah, mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen byen kontan wè w. Rete lapè avèk lapè avèk Jezi, ok? Ok, mezanmi, bèl sipriz. M te byen kontan wè w jodi a. Mèsi, ma sè. Wi, enben yon lòt lè ankò, n a wè yon lòt lè, n a wè ankò. Ok. Bondye avèk ou, ma sè. Lapè. Zanmi. Sove w vin sove m la wi man. Maestro, ou bay pwoblèm wi man. Konnen w pa konn nan kisa m ye la non. Ki pwoblèm m bay man? Yo, ban m di w yon bagay. Ou kòmanse enève m an reyalite. Yo, m gen 3 jou deyò, m poko menm antre lakay mwen. M gen fò m antre lakay mwen. M poko wè madanm mwen non maestro. Kounye a m fèk sote pòt la, kounye a w ap rele m, voicemail, anpil bagay. Sa k ap pase konsa? Sa k genyen? Maestro tande man. Se wout sa w ap pase pou al lakay ou. M wè ki big deal ki gen nan sa non. Epi kounye a w rele m, kisa w gen? Kisa w gen? Pale avè m. Yo, ban m esplike w man. Yo, se granmoun nan vin bare m avèk dam Jamaican lan apa. Paske m panse granmoun lan al travay man. Granmoun lan off m pa konnen non apa. Se lè m tande bri nan pòt la man, m panse se moun mèl yo k ap mete mèl nan bwat la deyò a. Yo, se dam nan ki vin bare m anndan Jamaican nan piti. Yo, manzè pran ni kat, li pran ni kle machin nan nan men m, li pran ni kredi kat nan men m. M pa gen anmèd nan men m la kounya piti. M pa gen anyen m ka fè la kounya. M rele w piti ou menm sèl ki ka fè sa mwen. Al pale a granmoun nan men pran tèt li pou mwen, di granmoun nan men m pran yon dezyèm chans. Banm di w bagay, banm di w bagay. W ap pale de afè dezyèm chans, m pral ba w. Ou se jèn ti gason, wi. Li vrèman senp men. Ou ka chèche travay menn. M ap di w sa k ap bon pou ou. Poukisa ke ou pa chèche yon travay? Ou just bezwen pou yon granmoun pran swen w? Se pa sa w bezwen? Hein, men ni. Men ni. M wont anpil wi piti. Yo devan yo wè Jamaican ap joure m menn. Manzè ap di blood clat bagay. Ou konprann? Ayisyen bagay, yon pakèt bagay menn. Yo, epi m fin di manzè se kay mwen, se machin mwen. Yo, granmoun nan fè m wont devan manzè menn. Li pran tout bagay nan men m. Piti m pa konn sa m fè non apa. Al chache travay. Al lekòl chèche travay menn. Ou pa ka kite lavi w depan yon granmoun mèt la. Monchè kounya se pa konsèy m bezwen nan men w la. Kounya sa m bezwen nan men w, rezon ki fè m rele w la kounya, m bezwen pou w rann mwen yon sèvis menn. Al kot granmoun lan menn, pran tèt li menn pale avè l mwen pou wè si manzè ka ban m ni kle machin nan tout bagay yo menn. Aprè sa n a pale menn. Aprè sa m a regle lòt bagay yo menn. Yo, gad pou wè sa w ka fè mwen menn. Fòk ou try pou chèche yon travay pou kòmanse depan de tèt ou menn. Anben ou fin pale apa, ou fin pale menn. Ou fin pale menn. Granmoun ou yo fin pale, pa gen cho. Antouka menn, m ale apa. Yo, anben piti, m pa ka rete la konsa non menn. Pran Uber men ki pou lage m anba menn. Paske m pa gen lajan sou mwen, m pa gen anyen sou mwen non apa. Granmoun nan pran tout bagay nèt wi menn. Ah, m ale m ba w yon rad. Anben ok, pa gen danje non menn. Jayden, ou lakay la? Baby, I miss you. I really do. Kòman w ye? Kòman tout bagay ye? Ah, kò m ap fè m mal depi lè m te rele w la, lè m te wè miss call ou an, m rele w lè m te di m te sou chèz la. Depi lè sa pitit kò m ap fè m mal. Depi maten m pa leve pou m fè manje, m pa fè. So ou pa fè manje, sa vle di ou pa manje tou? Sa k ap pran w konsa? Kò m ap fè m mal. Kò w ap fè w mal, oh oh. A menm figi w ale, sa k ap pase w konsa choupèt? Kounye a w fatige la? Of course baby, and I need some food, I'm hungry. M grangou chou. Genlè se deyò nou pral achte manje wi paske m pa fè manje depi wè m di kò m fè m mal, kò m fè m mal. M pa janm fè w sa, m pa janm fè tèt mwen sa tou. M konprann cheri, m konprann. So, sa n ap fè la? M al soti, m al achte manje epi what? Masaj, non? Yeah, m bezwen ti masaj. Paske kòman fè m mache? Men cheri, kounya m vini, kounya m vini w ap pale de masaj. M konnen sa, m konnen w ka fatige. Men m konnen tou ou ka bay m yon ti masaj. You got it. You know what? You got it. Thank you, baby. Ah, kòman tout bagay ye? Ah. Kounye a la se yon lòt pwoblèm ankò. Kounye a la se tou di m santi m tou di. M pa konprann, sa k ap pase konsa? M pa konnen, m pa konnen. Antouka, ban m di w. Li pa oblije nesesite pou m al travay jodi a, ou konn sa? So, si w vle m rete avè w, m ka rete avè w. Non, ou pa mèt fè sa. Ou mèt al travay. M serye. Non, ou mèt al travay. Depi w wè m di w. Ok, ok. Si gon bagay ki pase nan pandan travay lan, m ap rele w. M ap ba w bri, m ap fè w konnen. Ok. But listen. See, I got a surprise for you. Okay? So, but, m p ap ka fè anyen pou ou si toutfwa ke ou pa santi w mye. Si w fè mye demen maten, jodi vandredi, demen samdi, right? So, m ap make sure ke nou soti e m mennen w yon ti kote espesyal. Ok? But, se si w fè mye. Si w pa fè mye, nou p ap ka soti, m pa ka soti avè w tou maladi. Ah, m pa konnen. You have to feel better. Ou si ke m ka al travay? Yeah, si gon bagay ki pase, m ap fè w konnen, m ap rele w. Enben, n a wè. N ap wè, chouchou. Ok. Bòn jounen. Alright, bro. Thanks. Ok. Bye. Love you. Love you more. Mayko, jan bagay la ye la, nou pap ka fin fè aplikasyon an paske ou gen anpil enfòmasyon ou manke, ou konprann sa m ap di w la, epi w ap gen bezwen adrès kote moun nan ap viv kounye a, ekstrè dachiv moun nan, epi w ap bezwen 2 bout foto koulè. Nou pa menm gen nimewo paspò moun nan. So fòk nou jwenn li, ou konprann? Si nou pa jwenn nimewo paspò a, nou pap ka fin fè aplikasyon an pou nou voye l ale. Nou pa ka voye aplikasyon an ale san nimewo paspò a. Nan konbyen tan ou panse ou ka jwenn enfòmasyon sa yo? M ap tcheke moun nan, lè m jwenn bagay la, m ap just pote l ba w pou wè sa w ka fè pou mwen. Ou konn nimewo telefòn nou, ou ka rele a nenpòt lè. Lè m jwenn yo, m ap pote pou mwen wè sa w ka fè pou mwen. Yeah, man, pa gen pwoblèm. Mèsi, man. N ap wè, wi. Ah, mèsi. Pa gen pwoblèm, man. Pa gen pwoblèm. Yo, sa k ap fèt la Piti pam? Sa k gen la, sa k gen la. Poze, sa k gen la? Bon moun bagay yo Piti. Lajan, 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 lajan. Yo, sa w gen kè w kontan konsa? Sa k gen jodi a? Konnen w pa konnen sa granmoun nan fè mwen Piti. Sa k ap fèt? Yo Piti, wè mas sa la Piti? Ban m mete la m pale avè w. Sa k gen, sa k gen, sa k gen kè w kontan konsa? Bon, ou konnen w konn kisa l ye deja. Yo, maten an m leve papa. Piti m poko menm bwose bouch mwen piti. Guess what? Swè granmoun nan fè bon ti breakfast mwen pote mwen sou kabann wi man. Yo bagay m poko janm jwenn nan vi m non brother. Breakfast. Breakfast piti. Wè ou menm ki Tande, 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 tande. Yo, men ou menm ki marye m pa kwè w fè bagay sa yo. Yo, piti an verite man, si w pa al pale ak granmoun nan mwen m pa konn sa m t ap fè apa. Yo, piti m ap viv wi man. Bon ti ji sitwon m. M kontan pou ou man, m kontan pou ou man. Bon. Aprè sa, kòman tout bagay te pase? Tout bagay te pase byen? Yo, bon, tout bagay anfòm man, yo, tout bagay anfòm. M ap di w mèsi man dèske w te fè jès la pou mwen man, paske m te nan yon gwo pwoblèm la, ou menm ki fè yon bagay mwen. Ou konn poukisa m vin la kote w la la man? Yo, gen yon match samdi si Dye vle man. M ta vle pou n al nan match la man. Ki match li la? Yon match Barcelone, man. Barcelone k ap jwe a Real. M ta byen renmen wè Messi, man. M p ap ba w manti. M ta renmen wè Messi. But, m gen dwa fè yon fwa, fwa sa. Paske m wè gen mouvman. Sa w panse? Ah, monchè, nou pa ka fè bagay konsa, man. Ou konn, ou gen lajan, monchè. So, n ap peye tikè a, man. E tout sa ou sot montre m yo la? Ah, monchè, sa se pou pwogram li ye la, pwogram li ye, piti. Pwogram li ye. So, sa vle di, granmoun nan jere w konsa. Ou bay tout bagay vag, right? Ou kite vakabon. Pou le moman la, papa, m fè respè m wi, papa. M fèmen zye m sou tout lòt fi, piti. Ou wè bagay vakabon, sa pa pou mwen ankò. Sa pa nan lis mwen, piti. E ti grenn nan m devan, sa w panse? Yo! Zen. Piti, an nou bay vag tande, papa. An nou bay avanse. Hey, babe. Oh, chérie. Anfòm? Wi. Kòman w ye, chérie? Ah, m pa bon menm. Ah, tout sa tou dousman ki pran m, m gen noze, tèt mwen fèb. Sa k ap pase w konsa? Fòk ou al lopital, ok? Ebyen, se sa pou m vin fè, wi, paske tèt mwen fèb. M pa konprann mwen menm. Antouka, fòk ou al wè doktè, se pa nòmal, ok? Sa yo doktè a fè? Yeah, fòk nou fè yo cheri, paske yo pa konnen kisa w genyen. Fòk nou fè tout tès nèt yon fason ke yo ka konnen kisa w genyen, ou konprann? But you'll be fine, okay? Alright. So, ou vle chita oubyen ou vle fè ti kouche? Kisa w vle fè? M ap kouche. Kouche? Ok. E si m vle vomi ankò? I'm here, honey. Si w pa santi w byen, fè m konnen, ok? You okay? Oh, antouka, tande non. Nan afè pa manje sa, wè ki bò m mete w, fòk ou manje, m di w sa deja. Mwen tèt mwen te fèb, m pa t santi m byen ankò, si m pa manje. Antouka, m di w, m gen pou m ale nan ofis la pou mwen kapab pran preskripsyon an nan men doktè a pou m ka al chèche medikaman yo pou ou, ok? So, make sure pou w pran medikaman yo alè, menm si m pa la, ok? M ap pran yo. Enpòtan anpil wi. M ap vini, ok? Alright. Anfòm? Wi, ok. Ou anfòm? Wi. Alright. Take care, ok? Ok. Alright, baby. Eh, Ti Pòl, m pa dakò avè w, man. Pa rive la, monchè. Ki kesyon w ap poze m la, man? Sa m jwenn nan granmoun lan? Gade, papa, ban m di w, man. Ou wè sa m jwenn nan granmoun lan? Ou wè sa granmoun lan fè mwen? M pa menm kwè manman w janm fè bagay sa yo pou ou. Tande, se granmoun lan ki pran swen vant mwen. Li menm ki peye asirans machin mwen. Se granmoun lan ki ban m kote pou m dòmi, e se granmoun lan ki ban m lajan pou m vire jan m ap vire la. Yo, papa, gade, lè w gen yon bagay enpòtan pou di m, man, w a rele m tande, apa. Paske sa w ap pale avè m la, m pa gen tan pou sa tande, apa. Yo, man, gad kòman nèg frekan, monchè. Miche ap panse avè m ap mande kisa granmoun nan fè pou mwen, m avè granmoun nan. Nèg yo w ap byen pase, w ap byen viv, y ap di w kite granmoun nan. Yo menm pou yo pran plas ou a. Monchè, pa gen tan pou vagabon konsa tande. Mwen ta la wi, prèske 11 è edmi, m gon apwentman depi a 11 è, yon pasyan k ap tann mwen la. Ayayay. Kiyès k ap rele m la? Hello? Jayden? Oh, ok, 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 ok. M ap di w yon gwo felisitasyon wi papa. Monchè, m te byen bezwen w wi. M t ap tann ou men malerezman m gen pou m ale nan Broward General Hospital. M gen yon pasyan k ap tann mwen la depi 11 è. Men m kite, yeah, gen yon anvlòp ke m kite nan front desk la pou ou. Just ba l non w. Yeah. M t ap di w yon gwo felisitasyon tou. Ok. Non, m ap fè yon gwo efò pou m wè si m ka vini. Si w ka rete tann mwen pou inèdtan or 45 minit. Yeah. Non, m bezwen. Yeah, fò m pale avè w, fò m pale avè w. So, fò m wè w. Ebyen, ok. Alright, bye bye. Yo, Evens, manman te kite manje sou tab la mwen. Ki moun ki manje manje a, piti? Ey, m pa konprann ou. Ou menm ki fè makèt bò isi a? A ki moun misye ap parèt? A, m pa fè bwa pou ou. M pa pitit ou non. Depi w vin manyen m ap fè may moun nan bouda w. E ou pa fè l. Ras papa w. Ras manman w. Medikaman. Doktè pa ba ou yo? Bon move nouvèl, ki nou? M malad anpil? Tande. M pral pale avè w. Kòman? Wè, si se mwen ki te nan plas ou, m t ap make sure m di tout verite. De kisa w ap pale? Tande. I found out that you're pregnant. M ansent, kòman m fè ansent lan? M pa ansent, ou pa jwenn sa doktè a te di m pa ka fè sèks, m pa konn, m pa ansent. Ou pa konnen w ansent? M pa ansent. As a matter of fact, ki dènye fwa ou nan relasyon? Nou pa nan relasyon, pa vre? Non. Then, who you pregnant for? M pa konnen. Ou pa konnen? Non, m pa konnen. Sa w ap mande la? Ou pa konprann? Ou pa konprann? Ou pa konprann toujou? Ok, m konprann. Ou pa konprann. Ou pa konprann. Poukisa tout moun ap touche konsa ou gen lè w kache, m pa konnen. Ou pa konprann. M ansent. Ou pa konprann. Ou pa konprann toujou. I have a question. Do you know how to read? M just di bagay la, m wè sa k ladan l, m pregnant but m pa konnen kòman m fè ansent. So, malgre ou wè rezilta a, w ap di m ou pa konnen. M pa konnen. Ou gen odas, malgre ou li papye a, w ap di m ou pa ansent? M pa renmen, m pa konnen, li di m ansent, ebyen genlè m ansent vre, men m pa konnen kòman m ansent. Kòman ou fè w pa konn pou ki moun ou? M pa konnen. So now, who you pregnant for? M pa konnen. Who you pregnant for? M pa konnen. What do you mean you don't know? M pa konnen. Okay, now listen, listen to me. What's wrong with you? Calm yourself down, okay? This is the right time to let me know what's going on, okay? I swear to God, if you don't tell me who you're pregnant for, I will kill you and kill your little bastard! This is the right time. Shut up! Di m poukisa w pran m? Poukisa w pran m? Pran m pou kèk makak? Huh? You think you can fool me? What is this? Who you pregnant for? This is what I wanna know. Who you pregnant for? M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Okay. Okay. Sa k gen Joseph? Kòm ou di ou bezwen, ou konnen m gen pou m al Ayiti demen si Dye vle. Ou konnen bay biznis lan desann demen maten. Men, pa bliye, gon meeting pou w al fè Nipouz vandredi. Trè enpòtan wi. Tonton, Li enpòtan, èske ou prale? M pa janm di w non deja, tonton, men an reyalite, m pa kapab, m p ap ka fè okenn meeting. Sa k ap pase? Gade neve m, sa w genyen? Tonton, m santi m pa pou moman. E neve m ou ye, pale avè m. Premye fwa ou di m sa, sa pa janm rive deja. Sa w genyen? Tonton, gon bagay ki rive. Mwen menm ki a madanm mwen, nou gen kèlke tan nou pa al nan relasyon. Ou konprann? Paske li malad. Epi, mwen te soti, lè mwen vini, mwen vin jwenn li ap vomi kòmsi li malad. Epi se lè ke mwen pran l, m al lopital avè l. M aprann madanm mwen ansent. E li pa ansent pou mwen. Madanm ou ansent? Yeah, madanm mwen ansent, li pa ansent pou mwen. Sa w di m nan verite? Se sa m tande. Madanm ou ansent. Madanm mwen ansent, m pa menm al nan relasyon avè l. Kòman sa fè fèt? M pa konnen. Jan l poze sa epi e ou menm li bay kou sa? Tonton, se vrèman tris. Ou di pitit la pa pou ou? Sa ki kraze m nan. Pou kiyès li ansent konsa? Li di m ke l pa konn pou ki moun li ansent. Li pa konn pou kiyès li ansent. E li di m li pa al nan relasyon avèk okenn moun. Madanm ou fè w travay sa? Madanm pa m nan. Madanm ou konnen. Jan madanm ou poze sa, lè m vini sot Boston, se kouche sou sofa, jwe game, gade show, bagay. Yo gen rezon ou di lè ou wè dlo t poze a, e li pou pi pè. Chè tonton, sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil. Madanm mwen ansent, li pa menm ka di m pou ki moun li ansent. E sa k fè m pi sezi a, li ansent yonn, li pa konn pou kiyès li ansent, e li pa ansent pou ou. Non, li pa ansent pou mwen. Li pa ansent pou mwen. M pa konn kisa pou m fè ankò, tonton. M pa konn kisa pou m fè ankò. M sezi bagay sa, se yon bagay ke m ap try pou mwen wè kisa m ka fè nan sitiyasyon sa, m poko konn kisa pou m fè. Pa gen solisyon non. Manman, vin, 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 vin pou mwen. M gon bagay m pral di w. Vin ankò. Ok? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok, neve m. M swete w fè sa, epi ban m rezilta. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi, tonton. Pa gen pwoblèm non, neve m. Pa gen pwoblèm. Ok. Franchman, m pa konnen si m te gen kote pou m t ale, m ta prale paske m pa konnen si pou m wout anwo, si pou m wout anba. Lè fini m wont tou, m pa vle moun konnen sa k pase m nan, ou konprann? Paske vrèman vre bagay la parèt biza, paske like pa gen moun ki ap wè ke l ap panse se menm bagay la tou, y ap panse menm bagay a mari m, e pa vrèman? So, ou poko deside pou di pou kiyès ou ansent la, pa vre? Franchman, m pa kapab ankò. Istwa a te ka fè plis sans si tout fwa ke ou ta di m se Jezi Kris ki nan vant ou. Sa w panse? Ki sans sa genyen? Ou ansent, ou pa konn ki ou pa konn pou ki moun ou ansent. Si Jezi Kris te nan vant ou, li t ap fè plis sans. Ou ansent, ou pa konn pou ki moun ou ansent. M pa touche w, ou pa nan relasyon ak okenn moun. Yon dezyèm mari? Kòm Jezi Kris ale, nou konnen l ap vini, anpil moun expect pou l kanpe anlè a. E pou twonpèt la fè beng, tout sa k pou li yo al jwenn li. Li t ap fè plis sans. Kòm li te vini pa vant yon fi, li retounen pa vant yon lòt fi. Sa w panse? Se pa sa listwa a? M panse se sa listwa a, se pa vre? Ki kote w soti an Ayiti a? M ta renmen konnen ki kote w soti. Fanm Leyogàn? Fanm Jakmèl? Fanm Pòdepè? Fanm ki kote w ye? Oh! Fanm Okay! E pa la? E pa la w soti? Manman w vle pale avè m? Manman w vle pale avè m? Give me the phone. Give me the phone. Alo? Manmi, manmi fè yon ti tande m. Manmi, manmi, manmi fè yon ti tande m. Silvouplè, fè yon ti tande m. Ou konnen trè byen kòman ke mwen menm, mwen sakrifye vi m pou Sofia. Kounye a, mete w nan pozisyon pa m. Si toutfwa w ta nan plas mwen, kòman w t ap santi w? Pou m di w verite. M te kwè nan li. I thought she was somebody that I can trust. I thought she could be a good wife to me. You know? But I was so wrong. I'm tired of that. I'm really tired of that, okay? So I tell you this to tell you that you're gonna have to come over and pick your trash out of my house. M pa kapab ankò. M pa kapab ankò, ok? M vrèman fatige avè l. M pa kapab ankò. Jodi a se dènye jou Sofia ap rete nan kay sa. Sofia ap kite kay mwen. Yes, l ap kite kay mwen. Ok? Thank you so much. Men ma soeur, sa kap pase konsa? M pa konprann non. Ou gèlè gen kèk alèji? Sè Sherley, m santi m wont, wont, m wont. Sak pase w wont konsa? Menm mwen m pa vle wè m konsa, m defigire, pitit si m wè sa k pase w ap sezi. Ou mèt di m, ou mèt di m, ou konnen se moun pa w mwen ye, ou mèt di m, ou pa bezwen wont di m. Jou a Laura te la, ou wè lè m te di w kò m t ap fè m mal la, pitit, m gon sèl vomisman ki pran m nan twalèt la m ap vomi, Dye vin wè m ap vomi. Dye mennen m nan doktè, kounye a lè li vin jwenn rezilta, m wè ke m ansent. M pa konn kòman m ansent, Dye kòmanse fache, Dye kòmanse ap ban m kou, l ap bat mwen. E pa ansent ou di m la a? Yeah. Se pa lotrejou ou t ap di mwen doktè a ba ou 3 mwa pou nan relasyon avèk mari w? Jan m di w la. Kòman w fè ansent ansent sa? M pa konnen. M di Jay sa, m di w sa, pa gen moun ki vle kwè m. Ou si w di w pa konnen sa k fè bagay sa? Ben gen de repons ou bezwen se Bondye wi ki pou ba ou. Gen de repons ou bezwen se Bondye, se fas Bondye pou al chache pou jwenn repons lan. Ou pa dwe pran sa a la lejè non. Paske mari w renmen w anpil. Jan mari w se yon mari ki dosil. Ah bagay yo gate nèt. Jan relasyon sa te ye a la, m pat janm konnen si tap vini jan li vin ye la kounye a la. M vrèman dezole pou ou wi ma sè. Yon sèl bagay m ka fè pou ou se kot Bondye m ka ale. Paske repons sa a E Bondye pwal ban mwen l. Li pa fasil vin nan mwen mari w. Men ma fè yon ti pale avèk li pou ou paske ou konnen m pa. Pa koute Dye tande, pa koute Dye. Men pase jan Dye te ye a la, menm pa m li voye anlè, li pa atrap li. Jan nèg sa ye la, m pa kwè, humm. Met lafwa nan Bondye pou wap wè kijan laglwa Bondye gran. Men fòk ou priye. Map ede w priye tou, map kenbe w nan lapriyè. E lè wap priye konsa pou di satan kounye a, di satan, pase w dèyè m. Paske w se pitit Bondye kounye a. Konprann mwen? Di w pa mèt mwen ankò, pase dèyè m. E Bondye a fè w wè laglwa li, gran e bèl. Jay, sa kap pase konsa menn? Paske depi lotrejou menn m wè moral ou ba menn, sa kap pase konsa brother? Mackenson, ou wè gen de bagay ki twòp pou tèt. Ou konprann? Nou ta sipoze gen yon konpitè pou nou mete tout nèt. Sa w panse? Yo, sa w pale konsa menn? Wap pale menn tankou moun fou menn, tankou moun save yo menn. Sa w gen konsa menn? Ou pap konprann. Ou konnen madanm mwen ansent? Oh! Madanm ou ansent? Bèl bagay piti. Men sa m tap tann lan. Yo, yon pitit fi menn. Yo, ou sonje kondisyon ou te gen? M te di w de madanm ou ansent. Se mwen menm k ap parenn. E de moun pa m ap gen nan vi m nan ansent, se ou menm k ap parenn. Yo, piti, ban m parenn piti. Si se yon tifi l ye fè m konnen pou m ka al nan mò la la, m ka pran bagay pou li menn. Yo! Bon, si se yon ti gason menn, m pral enskri misye nan bagay baskètbòl la, fò m fè misye rive. Kondisyon. Yo, sa k ap pase w konsa menn? Yo, ou pa gen pitit man, kè w pa kontan menn. Madanm mwen ansent, se pa pou mwen l ansent lan non. Sa w di m la? Yo, kote w jwenn bagay sa w ap pale a menn? Madanm ou ansent se pa pou ou. Kote w jwenn pawòl sa menn? Ou wè bagay m t ap pale w la menn? Se rezon sa m di w menn m pa bezwen fanm nan lavi m menn. Ou wè rezon m t ap di w on bann m pa vle al nan maryaj la ou t ap manke m dega menn. Ou wè tout bagay la menn, paske bagay fi an pa serye menn. E pa maryaj la pwoblèm nan non. Se moun yo k ap viv la. Ok? Se pa maryaj la pwoblèm nan, se moun yo k ap viv la. Kounye a pou yon rat kanpe l fè yon bagay konsa, epi l kanpe. An m di w manmzè, manmzè, je manmzè chèch anpil. Li kanpe pou l di m ke li pa al nan relasyon avèk okenn moun, li pa t konnen si l te ansent, li pa konn kisa k ap pase. Oh! Ba, anben madanm ou se dezyèm mari l ye monchè. Menm bagay la m te di tou. Gad yon tenten mesye. Jan w wè m di w la menm. So w kwè madanm ou gen kran pou l kanpe pou l di w li ansent, li pa al nan relasyon ak pèsòn? Mwen menm, ban m di w, an reyalite papa, bagay la p ap fin konsa non. Ou konprann? Li p ap fini konsa. Li p ap fini konsa. M konn kijan m ap jere l. Bagay divòs la, sa gentan fèt deja. Depi anlè, depi anlè, of course m ap divòse. Men m konnen tou, m pral nan prizon. M ap touye rat la. Men konsèy m ap ba w, tande men. Wè, mal la gentan fèt, manzè gentan fè tenten li gentan fè a men. Yo, al tire manzè, al pase tout rès vi w nan prizon, se pa sa k solisyon an men. So, poutèt yon fi fè tenten, ou pral pase tout rès vi w nan prizon men. Ki lwa k di bagay sa menm? Ban m di w yon bagay. M p ap kite l fè tenten an pou kont li. M ap akonpanye l, oke? N ap fè tenten. Ou konprann sa m vle di w la? So, bebe a mèt te viv. M pa konn kijan bebe a ap viv non, men bebe a mèt te viv. Men manmzè, m ap fin avè l. M pa ka kite rat konsa sou moun. M ap met pye m sou li, m ap touye l. M ap fin avè l. Non, Jay, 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 tande. M ap fin avè l. Bon, bwè, pitit la ap viv. Men manmzè, m ap fin avè l. Yo tann, sa gen la? Sa gen la? Ou panse se blag m t ap fè? Kote w prale? Kilè w panse se blag m t ap fè? Mwen di w rele manman w oubyen rele papa w pou vin pran w. Ou p ap ret isi a ankò. Se sa m di w, ok? Haan! Kounye a w ap vin kouche? W ap vin kouche devan egare a, se pa vre? W ap vin kouche devan makak la? E pa vre? M'en sa pa bon la non. E w kanpe la toujou? Rete, rete. Ou pa vle ale? Ou pa prale? Ou pa prale? Ou pa prale? Ou pa bezwen ale. Cheri, ou konn yon bagay? Pa ale. Ou al dòmi a mari w, ok? Rete la. Dòmi a mari w, ok? Rete la. Ok. Ou pa bezwen ale. Ou pa bezwen ale, ok? Pa ale. Pa ale. Dòmi a mari w. Yeah, dòmi a mari w. Vini. Vini non. Vini, vini dòmi. Vini dòmi sa w ap tann. Vini. Prepare pou ou, cheri. Vin dòmi. Vin dòmi. Vin dòmi, vin dòmi. Vin dòmi. Vin dòmi, vin dòmi. Vin dòmi. Vin dòmi. Vin dòmi. Vin dòmi. Vin, vin. Vin dòmi, ok? Vin dòmi. Vin dòmi. Vin dòmi. Vin dòmi. Ok? Good luck. Bonne nuit, madanm marye. Dòmi. Sa w ap tann toujou? E ou pa dòmi? E pa dòmi ou te vin dòmi? Han? Vin dòmi. Bonne nuit, madanm marye. Ou fè m pent. Oh, sa w gen la? Ou pa sonje anyen lè w leve. W ap leve tou nèf. Ou pa konn anyen, mari w pa konn anyen. Zangalaka! Le sang de Jésus. Satan tombe. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus. Satan tombe. Au nom de Jésus. Nou genyen viktwa. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Satan pèdi batay la. Le sang de Jésus. Nou genyen viktwa. Pa di ou pa janm tande anyen menn. Ou pa tande bri lari a menn, de sitiyasyon ki pase a menn. Fò m di w papa, mwen menm, m gentan konn tout sa m pral fè. M pa bezwen bri lari a pou m fè sa m pral fè a la. Ou konn sa? M ap just rive nan corner store a la papa, m ap pran 2 boutèy tafya. Aprè m fin bwè yo, m ap gade pou m wè si m p ap konn tout bagay. Si w vle kwè, kwè. Bon se son non beti menn. Ou panse betiz ou pral fè a menn se sa k pral ede w? Si w kite lapolis mare w menn li pap bon pou ou menn. M ap jere bagay yo, m ap jere. Sè Shirley, kòman w ye? Ou pase fè yon vizit ankò? Kòman w ye, sè Sofia? Byen, byen. Kòman bagay yo ye? Pase mwen nan chita. Sè Sofia, m wè kò a pa pi mal non, gras a Dye, semèn sa a. Je a desann, kòm pastè a fè mal ankò, men ou konnen, tout bagay yo toujou ban m pwoblèm. M wè je a dezanfle, kò a yon ti jan pi fre semèn sa a. Wi, li kòmanse ap vin pi bon kounye a. Aprè sa, kòman mari w ye? Oh! Jaden, Jaden vin pi mal toujou. Non, li konn pi mal, pi mal. Bon, menm ak manman m l ap pale la lotrejou la. Bagay yo gate, l ap rele sou manman m. Ou pa t eseye pale avè l lè m te fin pale avèk ou a? Ah, m te pale, Jaden pa, Jaden pa sou sa. Li pa sou sa. Bon, ou konnen m pral legliz la, m pa vrèman gen anpil tan. M pral di w yon bagay. Men m vle w fè m konfyans. M ap fè w konfyans. Epi lè m di w li, fò w panse byen pou konprann, pou w ka konn kijan w pral reyaji. Ou konprann mwen? Nou konn gen moun ki konn vin la, vin fè ladesann epi ki dòmi tou kèlke jou? Pa tèlman. Sèlman on lè tonton Jaden nan, tonton mari m nan te vini rete la, paske te gen yon bagay biznis, men li pa si tèlman rete. Ou konprann? Wi, sa k pase? Bon, m pral dekrive yon moun ba ou, si w konnen moun nan, epi wa va di mwen, ou konprann mwen? On gason, li pa twò, li pa nwa, li pa twò klè. Men li gen yon bèl koulè nwa, but li pa fin twò klè, ni pi nwa tou. Li pa twò wo, ni twò kout. Li nan yon bèl otè, ou konprann? E li pa twò piti, e twò gwo tou. Men li gen bèl pòtray gason, ou konprann sa m ap di w la? Wi, tankou Lionel James. Yes. Ou konn yon moun konsa? Sèl tonton Jaden nan ki konsa, men kisa w vle di? Ou konnen, moun sa m dekrive ba ou a, se li menm wi ki koz sa k ap pase. Sè Shirley, tanpri, pa fè bagay yo vin pi mal ke jan yo te ye a. Pa met dife nan bagay la non, sè Shirley, silvouplè. Non, misye pa moun pou sa. Non, Se moun sa ou konnen. Pa fè sa, pa fè sa. Paske moun m ap sèvi a, Bondye, moun ki nan syèl la, le créateur du monde, li p ap janm ban m manti non. Ou pa sonje anyen ki te pase antre ou menm avèk li? Non, anyen. Pa t gen anyen nou te pale ditou ditou lè moun nan fenk vin la? Ah, sa, nou te kontan wè lòt, lè fini nou te vin chita la, mwen menm Jaden, nou t ap pale. Aprè, se sa nou te fè. Anyen ankò. Ou pa sonje anyen ki te fèt ankò? Non, se sa se. E nou pa janm pran lòt pyès konvèsasyon avèk li ankò? Non. Ou pa sonje. Ebyen ma sè, mwen pral ale. O non de Jezi, tout sa dyab la te fè ki nan lespri sa, mwen reklame w pou soti dans le nom précieux de Jésus. Tout sa ki te fèt, mwen defèt li. Dans le nom précieux de Jésus. Mwen kòmande w pou soti, soti nan kò sa. Satan le diable, soti au nom de Jésus. Ma sœur, raple w byen toujou si w pa konnen, ou pa sonje pyès konvèsasyon ki te fèt ansanm avèk moun m sot dekrive ba ou a. Lè w pale de sa, w pa tande Jaden, li pa rele w? Ou pa raple w de anyen? Oh, tonton, sa w gen la? Mwen pale ma sè. Men m bezwen w fè m konfyans. Kiyès ki ton Andre a? Tonton Jaden nan. Poukisa l ap fè sa? Poukisa l ap fè sa? E pa mwen m te dekri talè a? Jan konfye, jan te konfye nan tonton Andre konsa pwòp fanmi nou fè sa. Ou pa bezwen fatige w plis, paske ou konprann, ou konprann ou wè sa k fèt la. Men fòk ou genyen fòs wi pou di mari w bagay sa paske mari w vini. Fòk ou di mari w sa. Cheri. Pa touche m! Tande m, kalme w, kalme w. M gen, Kisa w pral di m? M gen repons pou tout bagay ki t ap pase yo. M ap tande w, sa k pase la? M gen repons pou tout bagay ki t ap pase yo. Ban m istwa a non. Si m di w pa gou. Sa k gen? Pale avè m, sa k gen? Si m di w w ap sezi. Sa k gen? Se ton Andre ki ansent mwen an. Kisa w fè bouch ou di la? Fò w pa ta fi sèlman. Fò w pa ta fi sèlman pou w pa ta chèche yon moun pou akize. Yeah, m konnen. M konn sa. Se sa k pase, se sa k pase. Tonton m Andre, ton Andre, ton Andre pa m nan. Kounye a w bezwen yon papa pou pitit ou a, avè? Ou bezwen yon papa. W ap chèche yon papa. Ou pa konn mèt li, w ap chèche yon papa. W ap chèche yon moun pou akize. Kalme w mon frè, ou mèt kalme w. Paske sa madanm nan di w la, li di w yon bagay ki verite. Ton Andre pa m nan. Se verite a. Tonton pa m nan? Wi, se verite k ap pale. Mwen dekrive yon moun ba li di m wi, li konnen moun sa. E se moun sa ki fè sa k nan vant li a. M pa konprann. Kote w jwenn bagay sa yo? Mwen se yon kretyen. Mwen di w wi. Kote w jwenn bagay sa yo? Sèvant Bondye. Ou se yon kretyen. Ou se yon kretyen, ou se yon sèvant Bondye. E pa menm moun nan non. Menm radòt la. Kreyatè. Ou t ap fè menm bagay la tou. Ou t ap fè menm bagay la tou, madanm. Paske w pa konprann. Madanm, ou konn yon bagay? Ni ou menm, ni li menm, nou tou de ap kite kay mwen jodi a. E wè ou menm? M pa janm bezwen w ankò la. Ou pa bezwen, ou pa bezwen fè sa. Madanm, tande. Se madanm ou li, madanm ou ap pale w pa konprann. Tande se madanm ou ap pale a. Madanm ou, men li. M te konn marye? Sa k pran la? Madanm ou li. M pa bezwen wè w ankò lakay mwen an. Ok? Epi ou menm madanm, madanm rete lwen sa. Ok? Rete lwen. Madanm wè? Madanm atansyon. Menm bagay la nou ye. Se sa k fè w ka tande mwen te fè. Kite kay mwen tande. Jodi a se dènye jou. Kilè soufrans ap fini Jezi? Kilè soufrans ap fini? Wi, li se yon moun ki gwo san. Sa k gen la, Lucifer? Gen la, gen la, gen la. Ou anfòm wi. Sa k pase w konsa menm? Pa bò w menm, sa k pase menm? E bon, an ou fè konsa? Ah monchè, yo, se yon ti dam menn ki envite m legliz la menn. Yon bèl ti dam ki envite m legliz. Yo, granmoun nan, m pral mete granmoun nan atè flat wi menn. Pase, pou sa granmoun sa fè pou ou? Yo menn, pase ou konnen menn, jèn ti gason m ye, ou jwe tout konsèy w t ap ban mwen yo menn. Yo, si m di w sa k pase m lòtrejou menn. Granmoun nan kite yon manje pou mwen menn. M al pale avè pitit granmoun nan, ou konnen misye manke m dega. M di w sa tout tan, m pale w tout tan. M di w chèche travay, chanje lavi w. Ou rete la nan mouda granmoun nan. Yo. Se nòmal pou timoun nan pran sa avè w. Yo menn, m pa, paske ou konnen menn, jèn ti gason m ye menn, m pa vle al nan prizon pou anyen. Yo, si a pou Bondye menn, m plat pitit fi a, papa. Chèche travay. Bon monchè, gen yon ti grenn m kwè Bondye voye sou chemen m la. M ap fè wout la avè l. Pèsevere, konnen ou pral legliz pou fanm. A wè? Ah monchè, yo, Jay, sa k ap pase w konsa menn? Sa gen? Yo, ban m sigarèt la menn. Yo, lage afè m papa. La, bon, ban m sigarèt la, menn. Sa misye ap fè konsa menn? Ban m sigarèt la menn. Sa misye ap fè konsa menn? Misye pran sigarèt mwen. Apa misye ap fimen ap bwè menn? Sa k pase w la menn? Ban m sigarèt mwen. Yo, sa k pase w konsa menn? Ban m sigarèt mwen. Yo, men, sa k pase w konsa menn? Misye tonbe nan sigarèt mwen. Yo, sa k ap pase konsa menn? Yo, ban m sigarèt mwen menn. Yo, ban m sigarèt mwen, ban m sigarèt mwen, bòdè. Ban m sigarèt, piti, ban m sigarèt mwen, m di w menn. Ban m sigarèt mwen, papa. Ban m si, yo, ban m sigarèt mwen. Ban m sigarèt mwen. Yo, yo, chita. Si w pa ban m sigarèt la, wè si w pa ban m sigarèt la, si w pa ban m sigarèt la, m ap limen brikè a nan bouda w. Sa k ap pase w konsa, bòdè? Ban m sigarèt mwen. Yo, m p ap ba w li. Se ou ki achte l? Yo, m p ap ba w li non, papa. Ban m sigarèt mwen. Yo, m p ap ba w li, papa. Ban m sigarèt mwen. M p ap ba w li menn. Wè, m sezi l nan de men, m p ap ba w li. Ou pa ban m sigarèt mwen? Sa k ap pase w konsa menn? Yo, ann ale menn, ann al pale menn, ann rantre anndan menn. Ou pa ban m sigarèt mwen? Ann ale, sa k ap pase Jay konsa menn? Fò w ta nan plas mwen, o. Sa misye ap di konsa menn? Pou w ta konprann mwen. Ou pa konprann mwen. Yo, sa k ap pase konsa menn? Fò w ta nan plas mwen, o. Pou w ta konprann mwen. Yo, sa k ap pase konsa menn? Alò, fini menn. Si w vin sou mwen, m ap touye w wi. Yo, ban m sa menn. Pa vin sou. Yo, pa vin sou mwen non. Sa w fè konsa, Di w pa vin sou mwen. E pa misye ap touche m, pa. Di w pa vin sou mwen non. Yo, ann rantre anndan menn. Pa vin sou mwen. Yo, misye, ou pa ka pa vin sou mwen, pa vin sou mwen non. Pale avè m menn. Sa k ap pase konsa menn? Fò w ta nan plas mwen, o. Sa misye ap di konsa menn? Sousou menn. Sa k ap pase Jay la? E ban m boutèy mwen. Yo, ann, sa k ap pase konsa menn? Yo, ann rantre anndan. Yo, ann rantre anndan menn. Sa k ap pase konsa menn? M ap limen brikè a nan bouda w wi. Yo, pa vag non, apa. Ou pran sigarèt mwen, ou pran boutèy mwen. Sa k ap pase konsa menn? Yo, ann rantre anndan, tande menn. Fò w ta nan plas mwen, o. Sa misye ap di konsa menn? Pou w ta konprann mwen, o. Yo, sousou, tande menn. Sou menm beat la, menm deside fè yon pa ankò. Sa ki kont mwen yo tout nèt gen pou yo vin dakò. Se mwen y ap goute m, y ap pote m, yo pa ka kite m. Depi m ap pase pa Luigi, sa ban mwen ankò. Kite gou a ret nan bouch yo tankou buffalo. M pa kwè yo pran ka madan polo. Yo di rap pa m nan santi bon ke yo pa fè polo. A mesye pa vin mezire mwen ak yon ti kilo. Di nèg yo konsa mwen vin tou pare, mwen vin tou kare. Si se pou verite, nah, m pa pè pale. M gen yon package ki chaje avèk tout dokiman. M ap kontinye travay menm si m pa jwenn konpliman. Avantaj mwen genyen, mwen pi cho toujou kon piman. Bon, gen moun ki pa ta renmen genyen m nan legim nan. Hello? Hi. Who is this? Hello? Yeah. Yeah, this is Jaden. What? Hold on, hold on, hold on. Which hospital? Okay, thank you so much. Okay, I'll be on my way. Thank you. Appreciate it. Thank you. All right. What? Kisa ki pase konsa la? Yo, Mackenson, m pap ka vini ankò non men. M vrèman dezole. Yo, m pap ka vini ankò. Sorry man. M pap ka rete. Tonton m lopital, ok? Kisa w di m la menm? Tonton lopital? M pap ka vini. M ap rele w. M ap gentan rele w. Alo? Kèt, misye gentan ale menm. Damn, sa k ap pase Jay konsa menn? Madanm misye ansent, li pa menm konn pou ki moun madanm li ansent menn. Men kounye a misye rele m li gen pou nou soti, li di tonton l lopital menn. Kèt menn, sa k ap pase misye konsa menn? Chaje menn. Se tèt chaje menn. Bon, tonton, m pa konnen ki jan w santi w kounye a. Èske w te pran medikaman deja? Ou kòman w santi w kounye a? Yeah, m pa pi mal non. Ti doulè tou piti. Yo te ban m 2 medikaman lopital la. Ok, ok. Pou kounye a m pa kwè m ap bezwen ankò non. Oh, ok. Se yon ti dlo m ka bezwen. Ou bezwen ti dlo? Osou devan m pa ta. Wi, non, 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 m pral pran dlo, m pral pran dlo a pou ou. Nenpòt bagay ou bezwen, just fè m konnen, ok? Just fè m konnen, tonton, ok? Ok, pa gen pwoblèm, neve. Mèsi, neve. Ok, pa gen pwoblèm. Tonton, men dlo a, sa m ap fè, m ap debouche l pou ou. Ok. Epi, nenpòt lè ou gen bezwen, w a pran li. E m ap devan, nenpòt bagay ou gen bezwen, tonton, rele m, ok? Fè m konnen. Fè sa. Enpòtan. M ap tcheke sou ou tanzantan aswè a, epi pou m konn kijan tout bagay ye, ok? Fè sa pou m, neve. Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Bonjou tonton, kòman ou ye la? Ou byen, ou byen. Mwen la, m ap gade, kòman ou te pase nwit ou menm? Tout bagay te byen pase? Anfòm? Mwen kouche kanmenm, men te gen ti doulè panse, m pa yo anpil. Men m leve kanmenm. Ok, ok. E kisa ou ta vle manje maten an la menm? Non, m pa k manje non. Epi m vin la m te tou bezwen pale avè w. Fò ti chita. Fò nou pral pale avè w. Ou ok? Wi, m anfòm. M anfòm, va byen. Se konsènan de konpayi a. Konpayi a, e pou papa m li te ye. Ou konnen te gen manman w avè m. Epi, ou konnen li ta al mouri, l ap pale. But m te sa yon ti jan te fè m mal. Ou konnen m jèn ti gason alepòk. Manman w te gentan fò. Ou konnen nou frè a sè bò kot papa. Nou pa menm manman. Pandan pale pale, l ap di kòb li kite labank pou nou bay sa yo. M te wè sa yon ti jan pa t ap bèl si l te bay manman w konpayi a. Ou konnen. M pa t wè plis solisyon m te ka fè. M pa konprann. Kisa w vle di m la? M soti kounye a met granmoun sou mwen. Si bagay sa yo bon mwen, lè m tounen an, se li m mete nan dlo ke manman w t ap bwè. So, se nan bagay sa ki fè lanmò a rive pou manman w, se mwen k tiye manman w. Se sèl manman w te ye, se mwen te ye a. Men solisyon m te genyen an. Ou touye manman m! Ou touye manman m! Padone tonton. Padone tonton. Ou touye manman m! M poko fin pale avè w. W ap tande m? Ou touye manman m! Ou wè chenn sa k nan kou m nan? Ou wè chenn sa? E yo te ban m chenn sa. Yo te ban m chenn sa. Yo te ban m chenn sa. Yo di nenpòt sa m vle. Nenpòt sa m vle. Sa m vle fè, m ka fè l. E moun nan pa konn anyen. Enben se avè chenn sa. Ou konnen ansent, madanm ou te ansent lan. Se pou tonton li te ansent. Tonton te ansent. Ou touye manman mwen, se malè mwen. Ou touye manman mwen, se malè mwen. Nenpòt sa m fè, m just pase l sou moun nan, de la tèt o pye. Moun nan p ap chonje anyen ki te pase. Ou fè m sa! Ou fè m sa! Tonton. Ou fè m sa! M ap kite chenn sa nan men w. M ap kite l nan men w. Nenpòt sa w bezwen. Nenpòt sa w bezwen. Konpayi a deja nan men w. Nenpòt sa w bezwen pou grandi konpayi a. Ou ka itilize chenn sa. Men, m ta swete w padone m. Padone madanm ou. Padone m. Padone m. Padone m. Tonton, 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 non, tonton, tonton, non, ou pa ka fè sa, ou poko ka ale, non, non, ou poko ka ale, non, tonton, non, ou poko ka ale, non, ou poko, non, ou poko ale, non, ou poko ka ale, non. Yo, Jay, man, sa k gen la, man? Sa m tande a, man, èske se vre, man? Yo, man, m pa bezwen konn kòman ou feel la, non, man. M tande l la, man. Yo, sa k ap pase konsa, man? Misye ale, man. Misye ale. Men, te gen anpil bagay ki te kache. M pa t konnen. Se pandan misye ap trepase a, misye ap di m anpil bagay. De kisa, man? Kisa misye di w konsa, man? Monchè, tèt chaje. Ou konnen se misye ki ansent madanm mwen? Kisa? Misye kisa? Monchè men, m dwe fanmi sa anpil. M trete tifi a mal. M joure tifi a. Men kounye a mwen menm, m pa konnen avèk ki fòs, M pa menm konn avèk ki vizaj mwen pral kanpe devan fanmi sa pou m mande l eskiz man. M pa menm konn kisa m pral fè man. Tande man, tande man. Yo, paske nan ka sa man, ou parèt inosan man, se pa fòt ou man. Pa t gen moun ki t ap nan pozisyon pou t ap aji jan w reyaji a man. Gen moun ki t ap fè plis mal pase sa man. Tout respè m ba ou man, se paske ou gen konsyans man. Konsyans ou pa mouri. Paske gen moun ki t ap reyaji konsa, yo t ap jis kite sa konsa. Men antouka man, nan bagay ou te ye a man, m espere yo konprann ou man. Yeah man, li vrèman tris lè misye ap di m sa man, m pa ka kwè l men malgre pawòl la ap sot nan bouch li, li k ap di m verite a, m pa ka kwè l man. Li tough, m sezi man, m pa t janm panse yon bagay konsa. Ou konprann? Bon, se lavi, ou konprann? Se lavi. Se konsa l ye. Anpil fwa, moun ou fè konfyans lan, e se li ba w pi move kou a, ou konprann? Men se lavi. E kounye a la, m ap eseye gade pou m wè kijan m te kapab rankontre, an kontak avèk Sofia. M pa janm ka jwenn li. M pa konn ki kote Sofia ye. Fi sa sanble avèk fi k konn al lakay la. M kwè se li menm. M ap tann li. M ap tann li. Eskize m, madam. Eskize m. Kòman w ye? Tout bagay byen? Tout bagay byen. E pandan m la, m pwofite di sa, m vrèman dezole pou sa m te fè a. Sa m te fè a pa t bon, ok? E bliye tout sa k te pase. M swete ke ou jwenn yon kote nan kè w pou padone m e ou konprann mwen tou, ok? M vrèman dezole, ok? Bagay sa, m pa ta swete yon bagay konsa janm repete ankò nan lavi m. Depi lè tout bagay yo te fin pase a, m pa janm gen chans pou m antre nan konvèsasyon avèk Sofia. E m pa janm wè l tou, ou konprann? E m eseye rele manman l ni papa l, m pa janm ka jwenn yo. Li menm lè m rele sou nimewo pa l la, se kòmsi ke li chanje nimewo, m pa konn kisa pou m fè. M pa konn si toutfwa ke ou konn wè l, pa gen yon fason ke ou kapab eseye ede m jwenn yon kontak avè l? Ah, ebyen, m pa konnen si l ap posib pou ban mwen nimewo telefòn ou. Nenpòt sa m konnen, m ap endike ou, m ap fè ou konnen. Wi, wi, mèsi anpil. Si l pa pwoblèm, ou mèt ban mwen l. Mèsi anpil. 964. Wi. 366. 22 89. Mèsi anpil, wi. De rien, nenpòt sa m konnen, m ap fè w konnen, epi pou w ka konprann sa k ap pase. Ou konprann mwen? Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. M vrèman dezole de sa k te rive yo. Nenpòt sa m konnen, m ap endike w, m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Ok. Wi. Bondye beni w, wi. Mèsi bokou. N a wè. Pa gen pwoblèm. Bye bye. Yo, Jay, pa di m menn, ou pa gen yon ti grenn sou kote non. M kwè depi lontan m konnen w. Se pa moun non, m pa t ka jwenn. Men, fòk ou konnen lè se ou menm ki an tò, lè se ou menm ki fè moun mal, ou konprann sa m di w la? Sof si toutfwa ke gon moun ki merite m pou moman an m ap pale avè w la la, Se Sofia l rele. Paske se Sofia ki soufri avè m, ou konprann? Se Sofia m fè kriye, se Sofia m fè mal. E malgre tout sa yo, li te toujou renmen m, ou konprann? So, byen ke se vre, m gen lontan m pa tande l, m pa janm wè l, m pa pran nouvèl li, men m pa ka just prese al nan relasyon konsa. Ou wè jan w panse a, men? Si tout jèn fi, jèn gason te panse konsa, men, ou wè jan relasyon kraze jounen jodi a, pa t ap janm kraze konsa non. Paske youn nan kesyon ap pale se RRI, revoke, ranplase imedyatman. Yo, ou wè jan w panse a, men, m felisite w anpil wi brother. Sè Shenley, eskize m wi pitit, paske pou dat ou di ke ou te bezwen wè m nou pa janm tande, pa di se fache m fache ansanm avè w non. Ok. Sa m te gen pou m te di ou, lotrejou, etan mwen te soti, epi an pasan mwen te wè mari w, mwen te wè Jayden. Pi m te salye li byen pwòp, m ta fè yon ti pale avè l. Misye toujou renmen w wi, ou konn sa? Misye toujou renmen w. E m t ap vrèman kontan pou bay misye yon dezyèm chans. Humm, pou mizè misye fè m pase w ap ban m pawòl sa. Men sonje, se mari w li ye. E fòk mwen di w byen ke l renmen w toujou, pou jan l pale avèk mwen lotrejou. Pou sa misye fè m, m pa kwè mwen kouche devan Jaden ankò non, pase m pa ka, pou wont Jaden fè m lè m t al kouche bò kote l, m pa kwè m ap ka pran wont sa ankò. Li t ap vrèman bèl e enpòtan pou te bay mesye yon dezyèm chans. Sè chè, jan zanmi m sa vre, w ap mande m pou m bay nonm sa yon dezyèm chans ankò, jan nèg sa trete m. Wi, kounye a w se yon moun nouvo, ou chanje kounye a. Wi, paske ou pa ka kite maryaj ou tonbe. Si kounye a ou vin ap aprann de la Bib, maryaj ou pa ka kite l atè. Sa m ta anvi di w, m santi ke l ta vrèman enpòtan e l ta vrèman bèl si w te bay misye yon dezyèm chans. Ou konprann mwen? M pa konnen non, m ap reflechi sou sa, men m pa fin, m pa kwè li posib. M pa kwè li posib. Bon, nan w di m wi, w ap bay misye yon dezyèm chans. Paske se maryaj ou w ap sove. M poko konnen, m ap reflechi. Ban m yon ti tan. M pa di w wi, m pa di w non, men m pa kwè si l ap posib. M ap panse sou sa. Yo. Antre maestro. Bon ou gen kle a nan menw wap relem poum vin ouvri pou ou. Enben ok. Alright. M prepare, m prè, m prè, m prè. Alright. Makenson. Yo, yo, sa kap fèt la, Jay? Yo, ban nou fèt wi, piti. Yo, sa w fè konsa, man? Dat m ap tann ou la, man. Lè a rive pou n ale, man. M gentan rezève plas la, tout bagay, man. Bon, kounye a w vini, w ap pale, ou. Yo, pa gen lè ankò non, apa. M gentan rezève tout bagay. Ebyen, n ale non, brother. Yo, talè, man. Chita, man. M gen yon sipriz pou ou. Bon, ou fèk di m. Brother, m di w chita, m gen yon sipriz pou ou. An li la, maestro. Bon, mwen menm ki di w chita. Ret tann mwen la, m ap vini. Men misye fè m chita. Jay, sa se Sherley. Sherley, sa se Jay. Bon zanmi pa m. Hi, Sherley. Hi, Jay. How you doing? Good. Good to see you. Nice seeing you. Thank you. Jay, malgre se patnè m ou yo konnen mitan se mwen menm ki pou chita ladan l, fò m chita bò kot madanm mwen. Wow! Bon, antouka men, ou konnen jodi a se fèt ou, m te di w m gen yon sipriz pou ou. Ou wè bèl ti fanm sa w ap gade a? Monchè, Bèl ti fanm kreyòl sa. M pa gen mo non men, m p ap ba w manti. Bon m di w sa. Pandan tout lavi w, ou resi fè yon bagay ki bèl. Sherley, right? Sherley? Yes, Sherley. Sa ki pase? Se pa yon ti grenn fanm non ou gen la. Se pa nenpòt moun non. Bondye beni w men. M p ap ba w manti, Bondye beni w. Sa w pale konsa m pa konprann. Gen bagay m pa konnen. N a gentan pale. Monchè, ou resi fè yon bon bagay nan lavi w. E ti grenn sa a, pa poko gen anyen ki debouche. Ann kite sa la papa. Yo, monchè m kontan pou ou papa. M kontan pou ou. Yo, mèsi. Yo, Jay, m gen yon bagay m pale avè w trè enpòtan. Cheri, m ap vini m pral pale avè Jay. Ban nou kèlke minit, n ap retounen bò kote w, oke cheri? M ale. Li sanble a yon moun serye avèk vès li a. Bon, ou konnen. M kwaze manzè menn. Finalman, pandan m te fin nan diskisyon ak granmoun nan, epi li vin pale avè m, li envite m legliz, yo, se konsa m. Yo, s on vanyan fanm ou gen nan men w la papa. On move grenn fanm wi maestro. Yo, maestro, Bondye beni w, man. M p ap ba w manti, man. Bondye beni w. Bon ti bagay. Yo, bon bagay. Yo! Men, manzè kòmanse byen, men, m gon bagay yo ap fini. Monchè, men. Antouka, men, paske lè ap bare sou nou, men, fò n ale apa. Yo, piti, m ofri a pou fèt ou, men. Bon, ou konnen, ou konnen. Gad ti, yo, piti, linèt sa pa prete m linèt. Ah, ou fake, man, ou fre, man. Gad kòsè vè sou. Yo, bay sere, men. Manmzèl move anpil anba. Yo, se pa sèl ou menm ki di sa, non, apa. Sèlman, men, n ap swiv, men, paske. M pa konnen non, men, ou wè m anfòm, men. M pa janm konnen tou, men. Ou nòmal, men, ou bon, ou bon. So, antouka, men, an nou soti non, fò n ale. Fè m fwa. Bonswa. Bonswa. Franchman, m pa konn kote pou m kòmanse. M pa gen mo pou m prezante devan w pou w padone m an reyalite. Paske m fè w mal vrèman, anfen. M fè w kriye, m fè w tò. M mande w padon, e pa paske ke mwen menm mwen merite l, e pa paske m merite pou w padone m. Men, se yon bagay m ta sipoze fè lontan sa. M ap chèche w tout kote m fè. M pa janm wè w, Sofia. M swete w konprann. I'm sorry. Si totfwa ke w pa padone m, ou gen tout rezon. Paske mwen fè bagay pou w pa padone m. Mwen fè bagay pou w pa sipòte m ankò. Mwen fè bagay pou w pa tolere m ankò. Ou konprann? Men, Sofia, m te swete ke Bondye fè yon bagay nan kè w. Ou ka jwenn yon kote pou w padone m. Ou pa oblije asepte m nan vi w, oke? M just mande w padon paske mwen te fè w mal. Mwen mande w padon paske mwen te antò. Mwen mande w padon paske m te fè w kriye e mwen te vire do ba ou moman ke ou te plis bezwen m nan. Se poutèt sa mwen mande w padon. I'm sorry, Sophia. I'm sorry. M ka santi vre ke ou dezole vre, men m padone w. M pa t pare pou m te divòse lè m te marye. M te di mwen ke n ap rete ansanm, n ap marye, ni nan bon tan, ni nan move tan. Ou konprann? Men sèlman sa m ta swete, pou w pa ta refè tout bagay sa yo, like, pou bagay sa pa janm rive ankò. Sofia, m pwomèt ou bagay sa p ap janm repete ankò. And I'm so sorry. Li p ap janm rive ankò. Forgive me. Ou padone m? M padone w. M padone w. Kenbe la. Yes. Oh, happy birthday, Jay. Thank you. Jay. Thank you. Thank you so much. Ah, yo. Yo, man. Bro, man. Bro, man. Yo. Pa gen pwoblèm, se pa mwen, man. Yo. Bro, man. Ou wè moun yo renmen sou nou la. Wow, thank you so much, guys. Wow. Sofia, m kontan anpil pou sajès ou, wi. Cheri, Sa k pase? Pafwa m rete, m santi ke mwen selfish anpil, ou konprann? Pafwa m santi ke mwen sèlman wè tèt mwen. Poukisa w ap pale konsa? E li ban m pwoblèm, paske depi lè w retounen an, m santi ke m gen yon lajwa ki debòde nan kè m. Mwen vrèman kontan. Mwen santi m kòmanse ap reviv ankò. Sa fè m pa menm panse si lòt moun egziste. Ou konprann? Depi lè ke ou retounen an, se sa m t ap tann, pou m byen di w. Se sa m t ap tann, kè m kontan, mwen gen yon lajwa ki debòde nan kè m. Se yon bagay m pa menm ka eksplike. Kisa ki? Ou konprann? Poukisa w ap pale konsa? M pa janm gen chans pou m mande w pou bebe a. M pa janm gen chans pou m mande w pou pitit la. Kisa ki pase? Ou pa janm di m anyen de sa. Aprè tout sa k te fin pase, se kay sè Chèli m t al rete. Epi yon jou. Sè Chèli! Sè Chèli! Vin ede m sè Chèli! Sè Chèli! Sè Chèli! Sè Chèli! Sè Chèli! Sè Chèli! Mezanmi sè Sofia! Sa genyen? Ok, pran men la mwen wè. Se fòt pa m. Se mwen menm ki koz. Padone m. Padone m, ok? M pwomèt ou, apati de jodi a, m ap toujou nan bò pa w. Apati de jodi a, m ap toujou kwè w lè w pale. Apati de jodi a, m ap tou prèt a tande w. Bagay sa yo p ap janm repete ankò. I'm so sorry. Padone m, ok? Padone m. M ap toujou la pou ou. Sa p ap rive ankò. Sa p ap rive ankò, ok? Se fòt pa m, padone m. It's okay. Sa p ap rive ankò. M ap toujou la pou m pwoteje w. M ap toujou kanpe pou ou lè w gen bezwen m. Sa p ap janm repete ankò. Oh oh, e pa nèg yo nan konfizyon san m poko menm derape. Limyè m poko briye, se pa tout nèg sanble eklate. Mesye poze, dayè m pa vini la pou m fè vyolans. Mwen plis kwè nan konstwi, men sèlman vini ajoute yon lòt lans. Yon lans k ap tiye nou nan penitans. Sèlman fè l konfyans e san repiyans, li pral ba nou anbyans. Avè m pa gen tansyon, mwen se rezilta blood pressure. But as a matter of fact, mwen kòman pi cool ke Usher. Mwen renmen frechè, men m pa blage kon bay lachè. M pa peze gachèt, m pa renmen wè moun nan pressure. Mwen se yon Ayisyen ki renmen bay tout moun respè. E paske m rekonèt lavi nou tout nèt koute chè. Men mwen gen yon kan, mwen gen yon tan, mwen gen yon plan. Mwen gen yon san k mele ak san ki plen bon sans. Li fè lavi mwen santi bon, plis ke yon esans, yo.